Bonswa. Bonswa. Nou gen avèk nou sou plato a. I'm so sorry. Lima Martin Kata, men yo nonmen m Bouboulin. Nou ka konn poukisa w ap ri konsa? Paske nou anvi ri tou. Se vre? E m jis strese, se tou. Ou strese? Pa bezwen, mesye trè koutwa la. Ok. E si w ta dwe prezante w plis pou mesye yo ki sou plato a? Ok, mwen se Lima Martin Kata, j'ai 24 ans. Je travaille avec maman. Animatrice, communicatrice. Et that's it. Ok. Nou gen yon balon ki eklate. Wi. Nou pral mande poukisa. Léo, ou ka prezante w pou Bouboulin e di poukisa w eklate balon? Yeah, le nom c'est Léo. J'ai 24 ans. C'est bien. Et justement, c'est ça le problème. Ok. M ta renmen gen yon moun, an fèt, m ta renmen an afè avèk yon moun ki pi gran pase m, se tou. Ki pi mature. Pa fòseman pi mature. Paske m twouve ke jeneralman, nan moman an, plizyè jèn fi, yo gen tandans, lè yo gen menm tranch daj avè w, yo pran yon ti tan pou yo vin pi mature. Sa vle di m toujou chèche le fait que moun nan pi gran pase m, petèt sa ka vini a yon plis eksperyans. Dakò. Konprann, lè sa m ka jwenn yon matirite. Dakò, c'est bien, j'ai compris. Yeah, ça va. Ok. Ok, nou pral mande dezyèm moun ki eklate balon. Aucun problème. Poukisa w eklate balon? Oh, bonsoir. So, Bonsoir. En fait, on me nomme Lewis, créateur de Comment tu t'appelles? Lewis. C'est bien, Lewis. Oh, je suis créateur de contenu. Sa k fè m eklate balon an paske, ok, nou nan peyi kote y ap squat anpil. Mais pour moi, avec lui, mission impossible. Ok. Mais Lui? Comment t'appelles-tu? Martine. Avec Martine, mission impossible. C'est bien. Ok. E nou genyen kat bèl jenòm ki poko eklate balon. Nou pral mande yo poukisa. Bien sûr. Ok, ou di poukisa ou poko eklate balon? Justement, Martine est très belle. Merci, mon amour. Et elle s'exprime parfaitement bien. D'ailleurs, ce sont des choses pour moi qui, on dit en quelque sorte, je considère comme étant green flag. Green flag. Thank you. Tu t'exprimes parfaitement bien. Mais le hic, c'est que je pense que tu manques un peu de confiance. Du coup, tu te présentes sur le stage et tu stresses. Ben, c'est normal. Un peu. Avec sincérité, je vais te dire, c'est normal parce que vous êtes des garçons, ok, et que je suis une fille. Je vais pas dire une femme. Je suis une fille. Et vu avec l'émission précédente, donc c'est normal. Tu as peur des commentaires négatifs, tout ça? Non, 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 j'ai pas peur. Ah, ok. J'ai pas peur. J'ai pas peur. Honnêtement, j'ai pas peur. C'est super. Je suis extrêmement prête. Ok. J'ai pas peur. D'ailleurs, j'aimerais mieux te connaître. Merci. La personnalité, en fait. Thank you. Super. Ok. Ou poko eklate balon, poukisa? Oui, bonsoir. Bonsoir. Mwen se Richardson Thibault. J'ai pas entendu. Mwen se Richardson Thibault. Richardson Thibault. Ok, Richardson. J'ai 30 ans. Ok. Étudiant en technique réseau en informatique. Ok. Professeur d'exercice. C'est bien. Coach. Ok, coach sportif. Ok. M pa eklate balon an, se bon, petèt ke lòt moun ka jije ke ou strese, se konfyans mwen gen nan tèt ou. Merci. E deja, m felisite w, ou pale trè, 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 trè byen. Merci. Jolie dame. Thank you. E jiska prezan, n ap swiv. Ok. Dakò. Ça marche. N ap swiv. Nou pral mande Gaspard, èske ou ka reprezante w pou madam e di poukisa ou poko eklate balon? Moi-même, je suis Gaspard Claude David. Jusqu'à présent, elle est à mon goût. Ok, jiska prezan, m poko eklate balon, m ta vle konnen plis de li toujou. N ap vanse. Ok. N ap vanse. Ok. E ou menm, poukisa ou poko eklate balon? Reprezante w, please. Ok. Klèman, mwen se Èske ou ka pale pi fò, silteplè? Mwen se Nowinski. Ok, Nowinski, enchanté. Tatouè. Ok. So, sa kòmsi plis atire m lakay ou, se konfyans lakay ou. Merci. So, mwen renmen sa. Bon, m pa jije moun selon kòmsi kòporèlman, ni pèsonalite, but se yon vigè ou gen lakay ou, se sa ki plis enterese m. Merci. E I'm like Tupac. Thank you. Bon, kiyès ou ye pou jije m? So, jiska prezan m ap swiv toujou. Ok. Merci. Ok, mesye yo ap swiv, donk nou pral mande yo jiska prezan, mesye ki gen balon toujou, ki kesyon ke yo gen pou Wi. Ok, kesyon yo gen pou li. On di jisteman, se an matyè dapò. Se kòmsi, on di yon moun ki frekante w, on di kisa l ka benefisye an matyè de. Honnêtement, si yon moun benefisye m, je vais te dire catégoriquement. Si yon moun, on di frekante w, tout sa. Frekante m an amitye ou? Bon, on di, n ap eseye jwenn yon match kanmenm. Bien sûr, ok. Premièrement, je vais te garantir, tu vois, se, kòman m te ka di sa? M ap di l kri. Ou p ap jwenn mwen an benefis ekonomik. Men w ap jwenn mwen sou tab la, kote ke m ap ede w, w ap ede m pou nou avanse. That's it. Super. C'est bien. Yeah. Gen lòt kesyon ou di? Bon, e lòt bagay ankò m te vle konnen, m te vle konnen èske ou du genre ki gen pwoblèm avèk yon nèg ki otoritè an quelque sorte? Wi, I'm so sorry. Wi. Ok. N ap kontinye. Kesyon pou li? Le nom c'est? Bouboulin. Tu peux partir avec Bouboulin. Son vrè non. Martine, mais tout le monde c'est Bouboulin. Martine, Martine. M pral jis poze yon kesyon, m pa vle ke ou petèt pral dans le sens contraire. Se, bon, se jis yon plato. Bien sûr, bien sûr, tu as le droit de parler. Et vous avez 24 ans, pa vre? Bien sûr. Martine, laisse-moi vous dire, yon bèl fi tankou w, e poukisa w kite w rive? Paske deja, se pa pwoblèm ke, petèt ke se paske m se yon pwofesè d'exercice ki fè ke m tire sou pwen sa. Bien sûr, se rezon sa ki fè m di w kite w pale. Yeah. E se paske mwen, premyè grann branch, pwoblèm ou genyen se antre nou di, ou gen pwoblèm paske ou se yon gwo fi w ap antre la a 24 an. Se serye, ann pa bay tèt nou manti. Ann pa bay tèt nou manti. Ou ban m emosyon? Wi. I'm so sorry, boy. M se youn nan moun ki renmen tèt mwen. Paske ban m di w, mwen se yon anvlòpman li ye. Se menm jan avèk jennonm sa. Li se yon skinny boy. M te gen dwa renmen l pou pèsonalite l. Ou menm ou se yon coach de sport, ou gen tout bibit ou. M te gen dwa pa t renmen w pou pèsonalite w. Se pa kò w ki fè m renmen w, men se moun ke w ye an ki fè m renmen w. Ann avanse. Donk si yon moun renmen m, w ap renmen m pou moun ke m ye an, men pa pou anvlòpman an. Ann avanse. Cool. Parfait. Comment elle s'appelle encore? Martine. Martine. I just love you. Se sa m ka di de ou. Thank you. Yes. Still your type. Seriously. Avèk repons. I'm just love it. Ok, Gaspard. N ap kontinye. Ok. Like, ou nice. M pa vle kòmsi yo kòporèlman ou pral panse moun ka domine w, but mwen menm, anpil moun konn jije m pafwa, men evantyèlman lè yo pa konnen, lè w vin abitye avè m, m wè se de bagay diferan. Mwen, m ap swiv toujou. Ok. Onètman, si se pou gwosè, m pa t ap janm patisipe nan emisyon sa. Ou konn poukisa? Paske mwen konnen gason ayisyen gwosofòb anpil. Men pa kont, mwen prè pou moun ke m ye an. E mwen pare pou nenpòt sa k ap rive an. So, thank you, le fait que pou jiska prezan, se pa paske w poko eklate balon nan non, men se paske w toujou di m ke w renmen m pou moun ke m ye an. So, thank you. Nou renmen sa. Ok, Martine. Malerezman, mesye yo fin poze kesyon. Nou pral mande w fè yon chwa difisil malgre tout sipò ke yo pote pou ou. Ou pral eklate yon balon, malerezman, pou nou ka kontinye a show a. Ok. Ok. Reflechi. Wi. Avèk anpil eskiz. Oh. Dakò, mon amour. She's so nice. Ok. Ou eklate balon. Poukisa? Se jis, m pa vle pran sa pèsonèl, paske li vrèman, depi okòmansman, li trè janti, men se jis ke se pa, tu comprends? M pa gen okenn pwoblèm, men se jis akoz de paran m, donk m pa vle yo, tu comprends? Men, so, mwen vrèman renmen moun ke li a. Like, fason ke l pale, and I love it. And pou mwen plis, pou mwen di plis, mwen di mèsi avèk jennonm yo, peu importe yo eklate balon yo pa. E sa montre m a ki nivo ke yo gamen. Paske peu importe ou gen 24 an, m gen 24 an, sa pa t ap anpeche ke nou konstwi yon bagay. Sa pwouve m ke ou vrèman gamen. E m ap di w mèsi paske ou pa t chwazi m, paske mwen m pa t ap chwazi w tou. So thank you, baby. Ok. Nou gen mesye yo ki rete dwat, de balon entak. E fòk nou depataje, paske madam p ap ka soti avèk de moun, nou p ap ka soti, nou toulède p ap ka soti a madam, nou dakò? Donk, yon kesyon pou depataje. Ok, ou elimine tèt ou, poukisa? Deja, m ap redi w sa ankò, m felisite w. Mèsi. E m oblije pete balon an, se paske m pa vle nan kont a misye. Men si te gen posiblite pou yo te ba w fè chwa, ou t ap jis chwazi youn nan nou. But, m pa gen pwoblèm avèk moun ke w ye a, prezantasyon, whatever. E petèt ke m fè ti apwòch toutalè yo, se pa rapò avèk pwofesyon m. E byen si, e onètman, se pa kòmsi m pa gen okenn pwoblèm ak sa, ok? Paske se pa premye fwa yon moun ap di, poukisa w pa al nan gym, men sa ki deranje m, se kesyon poukisa mwen kite mwen rive la. Se kòmsi se yon sitiyasyon ki degrade. And I don't like that, boy. Ok, je suis désolé. Dakò. E m ta swete la pwochèn fwa ou refòmile kesyon la avèk yon moun ki an surpoids. Ok, parfait. Dakò. Dakò. Ok. Gaspard, ou ka fè yon ti avanse, silvouplè? Nou rive nan sitiyasyon kote ke mesye poko eklate balon l, madam ap gade toujou. Donk, yon dènye kesyon, avan mwen vrèman poze vrèman kesyon ke m dwe poze a. Ok, bon, m pa gen yon senp kesyon m vle poze Martine, m gen de kesyon pou m poze Martine. I'm ready, baby. Men m ta renmen l pou reponn mwen dans un clin d'œil. Ok. Ok? Ok. So Martine, tu as quel âge? Avèk kiyès w ap viv? Kisa w ap ret tann vrèman? Poukisa ou isi a? Poukisa ou enskri? Epi kisa w vle vrèman? Ok. Se sa m ta renmen konnen. Ok. That's good. E mwen rele Martine Lima Martine Kayata. Ok. Mais sur les réseaux, c'est Bouboulin. Et j'adore énormément ce nom. Non, moi aussi, j'adore. Oh my goodness. Et je vais avoir 24 ans. Ok. Donc j'ai 23 ans. Ok. Et honnêtement, mwen se yon moun ki vrèman sibi. Ok. Psychologiquement. Avec quoi? Avec ma surpoids. Ok. Non. Et sa montre m vrèman ke You like my type. E mwen se yon animatrice et communicatrice, comme je viens de te dire. Ok. Mais pour le moment, je travaille avec ma maman. Mwen gon business kote ke li gon mini resto. Ok. Ok. Et je vends en gros. Ok. Des produits, tu comprends? Bref. Bref. E m vin la, se pa paske m ap chèche, je vais te dire catégoriquement. Peu importe, chérie. Se pa paske m ap chèche yon nèg pou mwen marye. Peu importe, peu importe. Oh my goodness. Men mwen vrèman anvi avantire m avèk yon moun paske ça fait beaucoup de temps. Tu m'as trouvé. Ça te dit? Bien sûr, sa vle di sa m vle. Donk, ou tou dakò ke se yon match, ou anvi kontinye avèk Martine? Ok, we got a match! Nou gen premye match nou pou sware a. Félicitations, mesye dam, e a lanmou nou. Oh yes! Bon, mwen menm m son moun deja m pa renmen timoun. M son, dayè m son moun mature, m a l'âge de 34 ans. M pa renmen timoun, kòmsi, si m wè yon moun kòmsi ki pi teen ke mwen, m ap pete balon an pou li, pou sa sèlman, paske m pa renmen laj foli a, m pa ladan l. M ap soti, m ap soti a yon mennaj, m kwè nan tèt mwen.